Salut tout moun, kòm nou konnen deja non pa m se Rony Fanezi. Jodi a mwen pote yon nouvo videyo pou nou. Se kòman ou kapab fè minyati sou telefòn ou byen fasil. Gen moun ki di li pa fasil pou fè minyati an sou telefòn ou. Jodi a m pral montre w kòman ou kapab fè sa trè fasil. Avan nou kòmanse, n ap mande si ou potko abòne avèk chanèl lan, ou kapab fè sa pou nou, epi kite yon kòmantè anba videyo a pou di kisa ou pa konprann. Pou fè minyati sou telefòn ou, kisa w ap bezwen? Se yon paj blanch. Avan tou, w ap bezwen yon aplikasyon ki se PixelLab. W al sou Play Store, ou telechaje l. Ou kapab wè sou pa m nan, li deja make ouvri, se paske mwen deja telechaje l. Lè ou ouvri l, li bay new text. Ou pran new text lan, ou jete l nan poubèl, ou efase l. Apre sa, w ale anba a nan ti A a, ou peze l. L ap bay tèks ankò, ou peze l de fwa. Li ankò, li bay new text. Ou ekri egzakteman sa ou pral pale nan videyo an. Minyati an se kisa li ye? Se pwofil videyo an. Li dwe gen rapò avèk sa ou pral pale nan videyo an. Konteni ki nan videyo an, se egzakteman sa ou sipoze ekri kòm minyati an. Prenon pa egzanp, mwen menm, si m ap fè yon minyati egzakteman pou videyo sa ke m ap fè kounye a, kisa l t ap ye? Se kòman pou fè minyati sou telefòn ou. Ok, lè w fin ekri sa w ap ekri an, tit lan, ou ok l la. Apre sa, ou ba li fòm ou vle an. La a, kote k make stil lan, ou ka chwazi stil ou vle ou bay videyo a, wè. Epi, kote k make tay lan, ou ka ba l agrandi lèt lan. Wè, èske w wè? Mwen agrandi l. Epi ou ok l la. Lè w fin fè tout sa, ou sou kote a la, ou kadnase l. Depi w kadnase l, li p ap move. Apre sa, kisa w fè? Ou ale sou kote a la, anba a, ou chwazi yon fon ou bay, chwazi yon fon ki ale nenpòt koulè ou vle. Sa se paj blanch lan. Chwazi yon paj. Mwen menm m ka chwazi, ban m wè kiyès. Nenpòt. Ou ok. Oubyen tou ou ka ale nan galri telefòn ou tou si w vle. Ou chwazi yon paj blanch. Si ou remake ekriti an pa bon, ou ale ankò ou delòk li, epi w al travay li ankò. Pa bliye m te di w ou ka ba li koulè ou vle, wè. Kòman pou fè minyati sou telefòn ou, ou ka relòk li ankò. La, ou gen yon minyati ki deja prè. Tout sa yo la, si w vle, anba la, ou ka mete yon ti kare. Vwala. Ou chwazi yon ti kare ou mete anba a. Epi ou chwazi yon koulè ou bay ti kare a. M chwazi ba l nwa. M ba l nwa. Epi, si w vle ankò, sa se si w vle. Paske minyati w deja prè. Anlè a la, ou ka chwazi nenpòt bagay ou mete. Sa m ta chwazi nan sa la. Ou chwazi yon ti kare ankò. Chwazi yon ti kare. Tout sa w ap fè, ou chèche lock li pou l pa move. Wè la, li pa ka move. Ka remake la, minyati an, li deja prè. Apre w fin fè l, ou kapab wè anlè a kote ki gen flèch lan, ki make pataj lan, ou peze pataj. Apre sa, w al save li nan galri. Ou save. Apre sa, kisa w fè? Lè minyati w fin prè, ou ale nan YouTube Studio, ou chwazi videyo ou t ap fè, ou t ap prepare minyati pou li an. Pa egzanp, mwen menm tout pa m yo gentan gen minyati, men pou m montre w, m pral chwazi youn. Pa egzanp, si m pran dezyèm videyo a, ou ale ou klike sou ti flèch sa a, sa ki pre pataj lan, ou antre ladan, epi kote ki di modifier miniature, ou modifye, ou peze l, la, kote ki di chanje, ou chanje l, ou ale egzakteman nan galeri telefòn nan. W ap jwenn minyati an premye, sa ou te prepare a. Ou seleksyone l. Apre sa, anlè a, kote ki make save lan, w ap save li. Wè la, ou ranje l, ou jwenn minyati a nòmalman, sa w te fè a, ou save li. Se konsa, byen fasil, ou mete minyati sou tout videyo w yo. Dakò, mèsi tout moun ki te pran tan nou, pasyans nou pou nou gade videyo a. Pa bliye, si ou potko abòne avèk chanèl la, ou kapab fè sa kounya. Epi kite yon kòmantè anba videyo a pou di kisa ou pa konprann. Bye.